Pa gon maryaj ki janm perfect sou latè. Men kounya la, ou te kanpe nan yon live. Yes. Ou di, tout afè w sou non Yves. Of course they are. Non men la, èske w pa blese Blondedy kòm etan pitit ou renmen anpil lan? Well, I think Ti Blonde pa t kontan sa. Non men poukisa w rele l Ti Blonde depi m pale de Yves? But listen, non, se te konsa m toujou rele l depi l te ti bebe. Ah, ok, ok. Ti Blonde, Blonde, Blonde. Lè pitit ou mennen yon gason ba ou, li fè 14 an avè l. Si te gen yon bagay ki te pase nan maryaj la, swa l te fè pitit mwen yon bagay, yon bagay ki pa t bon, m fin klase bagay la. 13 an apre, m gen 2 pitit nan men m la, youn pral gen 17 an, lòt la pral gen 11 an. Ok. So, le monde entier k ap koute, nou wè figi m sanble a yon fanm sòt? Because even though when I'm going to be 75, 80 years old, those children, Verona Veronica pral grandi, yo pral tounen yon.